Ya. Kòman n ta vle konprann pou yon peyi chanje, pou yon pèp chanje, pou yon nasyon chanje, pou moun k ap viv anndan yon peyi chanje, si sistèm nan pa janm chanje? Lè m pale de sistèm, anpil nan nou pa konprann kisa ki sistèm nan. E m ap di nou sa jodi a menm, sistèm nan se nou menm. Ou konprann? Se nou menm, se jan n fonksyone menm. Se mantalite nou genyen, ou konprann? Se sa nou remèt. E nou tout, nou se follower. E nou tout, nou pa vle, kòsi m ta di w menm, tounen yon moun ki kapab kreye. Nou se kreyatè a menm. Ou konprann? M di nou sa deja, mond sa n ap viv la la menm, e nou kreye l. Telefòn n ap gade videyo a sa, se nou menm ki kreye l. E jis m pa konprann kòsi m ta di w nan ki lòt fason mwen te kapab esplike sa. M di nou sa menm, gen posiblite pou nou kreye sa n vle, men anvan nou kreye sa n vle, fòk nou chanje mantalite yo menm. Paske lavi a gen 3 bagay ladan l, se enèji, se vibrasyon, avèk transfòmasyon menm. Ou p ap ka jwenn youn nan sa yo menm si w pa fè lòt de yo. Ou konprann? M toujou di nou lavi a senp, men sa pral depan menm de jan w ap panse. Ou konprann? Nou bezwen pou yon pèp chanje, nou bezwen pou pitit nou chanje, nou bezwen pou nou menm chanje, nou bezwen pou mantalite nou chanje, men sa nou pa rann kont, nou pa pote anyen, nou pa ofri anyen pou bagay yo chanje vre, pou sistèm nan chanje. Lè m di sistèm nan se nou menm, ki moun k ap fonksyone nan sistèm nan? Se nou menm. Nou bezwen pou sistèm nan chanje, tandiske nou menm nou pa vle chanje. Ou konprann? Ban m esplike nou yon ti bagay. Si nou vle pou sistèm nan chanje, e tandiske sistèm nan se nou menm k ap travay anndan l. Se nou menm k ap fonksyone anndan l. Pa gen sistèm nan san nou. Lè w gade w pran tout radyo, TV, televizyon, and then tout moun kòsi nan domèn ki gen yon gwoup moun ap follow yo menm, pa gen youn ladan yo menm ki fokis sou edikasyon menm. Lè m pale de edikasyon, m ap pale de ki edikasyon moral. Like, m ap pale de kòsi nan de fòmasyon ki kapab fòme moun pou lavi. Ou konprann? M poko janm jwenn yon enstitisyon ayisyen k ap pale de lajan, kijan pou fè lajan, kijan kòsi nan domèn pou gon bèl vi, kijan pou gen anyen. Ou konprann? Yo bay legliz responsab everything. Legliz pa regle anyen serye menm. So, nou met nan tèt nou, ABCD nou aprann lekòl la men, nou satisfè pou nou, and pou nou ka antre, fonksyone nan vi nòmal sa nou ye a la menm. Non. Se la pwoblèm nan ye. E m di nou sa deja menm. Pou nou chanje sistèm nan menm, fòk nou fonksyone nan lòt fason, nan lòt direksyon, nan lòt, ou konprann mwen, nan lòt, fò nou mete tèt nou nan lòt pozisyon. Kòman nou pral chanje sistèm nan menm? Paske lè nou gade tout radyo, televizyon, TV, tout bagay nou genyen yo menm, youn ladan yo pa fokis sou edikasyon menm. Youn ladan yo pa pote ankenn mesaj pozitif. Ou ale sou Instagram, kisa w wè menm? Yon pakèt kòsi nan domèn, like, paj Instagram ayisyen. Nèg yo chita ap reposte atis nou yo, reposte foto Ayiti, reposte, ou konprann, fanm gwo mouda, reposte tout kaka k pase Ayiti, reposte bagay politik. Ou pa janm jwenn youn nan moun yo menm ap poste bagay pozitif menm. Si w jwenn 2, 3, 5 grenn, e sa yo menm, e kòsi nan menm, e paske yo gen volonte menm ki fè yo kontinye poste bagay pozitif, but nou pa prete atansyon avèk anyen pozitif vre menm. Peyi a p ap ka chanje san nou menm. Se nou menm ki kòm moun anndan peyi a. Se nou menm kòsi nan ki reprezante Ayiti. Pa gen Ayiti san nou menm, ou konprann? Si gon sistèm Ayiti menm, se nou menm li ye. So, sa vle di, pou mwen, sa m panse ki pi enpòtan, se rekonèt ke se nou menm ki sistèm nan. Se nou menm ki bezwen chanje, se nou menm ki sipoze chanje, and then pou yon Ayiti kapab vini nan lòt, kòsi nan nan lòt dimansyon, pou Ayiti gen yon lòt vi. Chak grenn nan nou menm sipoze rann tèt nou sèvis sa menm. Chanje moun nou ye. Chanje mantalite nou genyen. Ou wè lespri w menm mayo. Sa vle di m ap pale de tèt ou, whatever jan w vle rele l la. Li pa fonksyone kòsi nan menm pou l panse yon sèl jan menm, pou tout rès lavi w. Non, sa se yon manti li ye. Ou konprann? Pi gwo richès nou ka genyen, nou, pi gwo fòs, pi gwo pouvwa nou genyen, se abilite pou nou genyen pou nou panse diferan nan plizyè dimansyon. Pase nou se enèji. Ou konprann? Nou se teknoloji. Sa vle di nou gen vibrasyon anndan nou. And then nou full ansanm avèk emosyon, se sa nou genyen sèlman. Sa nou pa konprann, nou jis pa konnen egzakteman kòman pou nou kontwole lavi nou, kòman pou nou kontwole panse nou, kòman pou nou kontwole vi nou. Sa vle di depi ou pa konn kòman pou kontwole sa k anndan w lan, ou p ap konn kòman pou kontwole anyen. E m toujou di nou sa, Bondye se nou menm. Whatever jan w vle pran l lan, si w panse gen yon Bondye nan syèl la, li pa anndan w, m ap di w se youn nan rezon tou ki fè w ap priye ou pa janm ka jwenn rezilta. Si w panse kòmsi m ta di w men nou gen yon moun k ap vin sove w, ou pa, ou vle chita la ou pa vle fè anyen pou tèt ou, enben w fèk kare ap pase mizè w ap pase a. M toujou di nou sa men, Bondye anndan everything. Bondye anndan w men. Mwen menm k ap pale ansanm avèk ou a, m ap redi nou sa ankò men. Moun ki pi wo pase w la, se ou menm ankò, pa gen moun ki pi wo pase w. Ou konprann? Kò sa w genyen an men, sa se DNA manman w, gran paran w, se konsa ou look like. Ou konprann mwen? Sa e pa ou menm sa men. Sa se ego w genyen an, egoyis ou genyen an, paske tout sa w fè sou tè a, se pou kò sa ou fè l. Ou konprann? Li lè li tan pou n bay kò sa a vag, and then pou n konekte ansanm avèk spirit k anndan nou an men, nanm nou, soul nou. Se jan de konvèsasyon sa yo men, ki pa gen anndan peyi a, ki koz ki mete nou kote n ye a la kounye a. Ou konprann? M toujou di nou konsa men, pou Ayiti chanje, fòk nou menm nou chanje. Pou Ayiti chanje, fòk nou menm nou asepte, nou admèt ke nou fucked up antanke pèp. Chak grenn nan nou. Fòk nou pale a tèt nou pou n di, you know what, men nou fucked up antanke moun. Sa vle di nou gen yon pwoblèm mantal. Sa a, toutotan nou pa fikse l, nou p ap janm ka gen yon peyi ke nou rele peyi vre. Ou konprann? Li lè li tan pou n sispann kopye moun. E li lè li tan tou pou n tounen bak nan resous natirèl nou yo. Li lè li tan pou n tounen bak anndan kote n soti a menm. Kesyon m bezwen nou poze tèt nou kòm Ayisyen, se kisa nou menm kòm moun nwa menm, anvan moun blan te ban nou relijyon katolik sa a avèk bagay pil kretyen sa yo, kisa moun nwa te konn adore? Epi dezyèm kesyon tou, m ta renmen konnen menm, zansèt nou yo menm, kisa yo te konn adore kòm Bondye? Ou wè jan de bagay sa yo, jan de enfòmasyon sa yo lè n chache yo menm, m di nou sa deja menm. N ap pase mizè, nou pa ka konnen si n ap pase mizè. Sa vle di, pwoblèm nan, se pou nou kòmanse chache moun k anndan nou an konnen ki moun li ye. Nou gon travay espesyal nou vin fè la. Chak grenn nan nou gon moun anndan l espesyal ki vin fè yon travay espesyal. Chak grenn nan nou s on moun diferan. Ou konprann? Chak grenn nan nou pa panse menm jan an vre. Chak grenn nan nou wè lavi a diferan. Ou konprann? M di nou sa menn, lè nou retire lapè anndan nou menn, nou gen faith nan nou menm, nou kwè nan Bondye, nou kwè nan tèt nou menn, e lè sa a menn delivrans nou ap vini. Ou konprann? M renmen nou anpil, m toujou di nou sa menn, konsèy mwen yo depi nou tande m n ap konprann vi a e n ap konprann tèt nou tou. Nou pa vin la pou n pè pèsonn, nou pa vin la pou n vin jwe a pèsonn, nou pa vin la menn pou n vin fè blag avèk ankenn moun. Nou vin la pou n vin enjoy nou. Pase se nou tout se pase n ap pase. Ou vini toutouni, w ap mouri, ou prale toutouni. Men sa w pa konprann nan menn. Gen 3 pouvwa. Ou nan mitan Bondye, syèl la anlè a, manman w atè a ki se lanati, Mother Nature. E pa pou san rezon k fè nou la menn. Ou konprann? So, spirit ki sou ou a menn, e sa l sou ou menm. Ou konprann? M toujou di nou sa menn. Fè yon fason pou n konprann ki moun nou ye. Sispann kite moun jwe a lespri nou. Sispann kite moun jwe a nanm nou. Ou konprann? Moun ou ye a menn, you good enough, ou ka fè wout la pou kont ou menm. Ou pa vrèman bezwen okenn moun. So, mwen renmen nou guys. Mèsi anpil ki subscribe sou channel la. E jan m toujou di nou menn, m ap fè yon fason pou m pote plis videyo pou nou chak jou, ou konprann? Se yon bagay konsa li ye, mwen panse li lè li tan pou n chanje mantalite nou, and then chanje moun ki anndan nou an, pou lavi nou kapab chanje, ou konprann? Paske si mwen, se nan sa m kwè, ebyen se nan sa tou mwen vle fokis yon fason pou m ede moun ki vle chanje lespri yo, paske m toujou di sa menn, si m sove yon grenn moun, grenn moun sa ka sove 10 lòt grenn moun, 10 lòt grenn moun sa ka sove 50 lòt grenn moun, 50 lòt grenn moun sa ka sove 500 lòt moun. Ou konprann? Paske se konsa pou travay la fèt. Ou konprann? M toujou di nou sa, men, se nan lespri nou malad. Nou pa malad ankenn lòt kote ankò. Li lè li tan, men, pou n konekte ansanm avèk moun nou ye a, men. Tout bagay yo anndan nou. Li lè pou n bay relijyon vag. Li lè li tan pou n bay vodou vag. Li lè li tan pou n bay plezi vag. Li lè li tan pou n bay tout sa w konnen ki negatif vag. Li lè li tan, men, pou n tounen back nan nature, men, viv tankou moun. It's okay pou n viv tankou moun, men. Ou konprann? It's okay pou n pran plezi. It's okay, men. Nou ka fè tout bagay sa yo, men. But yo pa bezwen fè n ap pase mizè jis pou n enjoy, men. That's it. Li pa fè ankenn sans. Tout sa n ap fè, men, nan, men, fòk nou peye, men, fòk nou pase yon mizè pou n jwenn li. E pa vre, masak lavi a, men. Renmen tèt nou, se renmen Bondye. Se renmen yon lòt moun, se renmen Ayiti. M toujou di nou sa, men, chaje bagay pou m fè, men, pou yon telefòn, men, pou m fè 2, 3 minit pou m pale ansanm avèk nou, men, li fè m plezi anpil. Ou konprann? Se youn nan rezon ki fè m di nou, mwen renmen nou. Rete fokis, veye sou tèt nou pou Bondye ka veye sou nou.